Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Lik chapit 5 vèsè 10. Ou pa bezwen pè, koulye a ou pral yon pechè moun. Tit meditasyon an, Depi koulye a menm, ou se pechè moun. Jezi pran konsyans pou l al monte nan kannòt Simon an. Pou pawòl li gaye, li bezwen moun ki pral vin sèvitè l la. Èske travay chak jou nou an sanble fatigan pou nou? Sèke nou te bliye ke Senyè Jezi Kris kapab monte nan bato nou an epi rantre nan travay nou an. Li non sèlman kapab, men li vle fè sa. Li ta renmen vin bò kote w pou li klere ak glwa prezans li, sa ki vin tounen yon woutin fatigan pou nou menm. Kite l monte nan bato nou an, epi n ap wè prezans li pral vrèman briye bò kote nou. Si chak maten nou ale nan menm espri sa a, anpil bagay wi pral chanje nan vi nou. Anplis de sa, Senyè a te teste Pyè e li fè l konfese mank de siksè li. Nou te travay tout nwit lan san nou pa pran anyen. Èske nou dekouraje paske nou pa gen anpil fwi? Ann konfese li, epi aprann jete pèlen sou pawòl li. Sa a se sekrè pouvwa a wi. Olye pou nou konte sou pwòp efò pa nou, n ap enspire pa otorite pawòl li a epi Lespri nou pral depòte nan obeyisans Kris la. Rezilta yo pral byento pozitif. Pou Pyè, chanjman an te tèlman gwo, kote ke l te ba l lapèrèz akoz de lapèch yo te fè a. Lè Senyè a ak pawòl li a pran kòmand sou lavi nou ak sèvis nou an, chanjman radikal wi pral vini. Sa ki mouri ap gen lavi. Sa ki esteril oubyen esteril ap vin bay donn. Sa ki gen anpil dekourajman, tristès ap vin genyen lespwa. Sa ki sanble enposib ap vin posib paske nou gen yon Dye de lenposib. Kote ke chanje lenposibilite an choz ki posib an favè nou. Bato lavi nou an vin tranplen kote ke Mèt diven nou an akonpli travay mèveye li a. Lè pa gen okenn rechèch pou glwa pèsonèl nou, epi tout konfyans kote ke nou mete l nan li, nou pral nan yon pozisyon kote ke Mèt lan li menm kapab fè apèl li trè klè bò kote nou. N ap vin n ap viv kole kole avè l. Lè sa a, Senyè a pral kapab di nou bèl pawòl sa a, Depi kounye a, nou pa bezwen pè, depi kounye a, nou pral pechè moun. A wi, li ap tann nou bò lak Jerizalèm nan, bò lak Jenesarèt la. Se pou nou kenbe fèm toujou nan Bondye. Se pou pawòl sa a rantre nan lavi nou ak esperyans nou. Frè m, sè m yo, ke Bondye beni nou.